Salut tout le monde, non pa m se James Papin. Sa genyen 2 ou 3 mwa depi ke n te di w ke nou te genyen pou n te desann Ayiti, pou n te al reyalize yon film ki rele Kanpe. Petèt w ap poze tèt ou kesyon, èske James nan te desann Ayiti pou l t al reyalize film sa a? Wi, nou te desann Ayiti. Anpil bèl bagay te pase, anpil gwo bagay te pase. Alò, avan menm ke nou rantre nan detay yo, n ap pran poz pou nou di mèsi a tout zanmi, tout sponsor ki te pèmèt ke pwojè sa a te kapab yon reyalite. Premye poz ke n ap pran, se poz kremas nou. Bon kremas. Pandan n ap vide kremas la, n ap pran poz. Cheri! Ki bò w mete bagay man? Nan pantry a. Men cheri, ou ta di m sa avan w deplase l. Kremas ki nan pantry a e pou ou yo ye? Pa menm gade yo. Ou wè, gen mango, gen kòfi, gen trankil, epi ak passion fruit. Se kremas pou m vann yo ye. Tout moun gentan ap mete kòmand yo. Rete lwen yo. Se kremas nou, se pa kremas ou. Ok. Kremas nou se yon lòt kremas. Pase kòmand ou kounye a sou eBay oubyen sou esti.com. Rele nou sou 929 453 25 61 oubyen sou 917 213 85 47. Ou ka toujou vizite nou sou www.kremasnou.com. Kremas nou se kremas lakay nou. Kremas nou. Mwen menm, m prefere mango a. Alò, m pa konnen ou menm. Depi kounye a ou kapab fè kòmand ou, epi l ap vin lakay ou dirèkteman. Mizapa sponsor sa yo, ki pèmèt ke n al start pwojè a Ayiti, nou vle di mèsi a tout, waw, a tout moun ki te la pou nou. Premyèman, n ap remèsye Mesye Lofane. Kanpe! Se nou l ye! Ke nou rele Onkololo, ki louvri kay nou pou nou, ki ba nou machin, ki, Mesye Lofane pran pwojè a sou do l. Mesye Lofane, pwojè a poko fini, men nou vle di yon gwo, gwo bout tonton mèsi. Nou vle Edwin ki se sekretè jeneral pwojè sa. Mezanmi, Marie Edwin ap travay nan nwit kou lajounen pou pwojè sa kapab yon reyalite. Nou vle salye Roody, se li menm ki fè son, zanmi m, frè m, fiyèl mwen. Bonjou, bonswa, se Roody Beautré pou emisyon pa w la. Nou vin asiste yon, kòman yo rele? Yon moun ki te, rezireksyon, yon moun ki te mouri, ki resisite. E men ni, an ansyen mò, se premye fwa. Se de fwa bagay sa fèt, Jezi epi M wè yon limyè, epi yon anj ki di m, ou poko fini. Paske w poko gen timoun. E nou genyen Reginald Papin, se li menm ki fè Dolly ke w ap gade la. Se li menm ki reyalize li. Epi li fè yon seri de gwo reflektè pou lè n ap travay lajounen. Salut tout le monde, mwen se Reginald Papin. Mwen reprezante Papin Multiservice. Nou travay nan domèn dekorasyon sitou, nou travay nan domèn enprimri. Nou fè dekorasyon pou anpil enstitisyon isit, nou fè dekorasyon pou konsè, pou maryaj, pou tout tip devenman. Jodi a la nou n ap travay avèk Papin ki antre dèzetazini, ki vin fè yon gran film isit, ke tout moun tande pale de li, sou Facebook sitou. Donk, se nou ki responsab prepare gwo materyèl de tounaj yo, tankou de gran gwo reflektè yo. Ya, se nou k ap prepare pou tounaj la. Se yon seri de gwo materyèl pou plato ke yo ye. Donk, nou pa dòmi, prèske pa dòmi la depi kèlke jou, n ap travay sou yo, paske pwojè a sipoze kòmanse deja. Nou se youn nan sponsò pou pwojè a. Nou kwè nan atis la, nou kwè nan pwojè a. E m panse tout moun konn kiyès atis la ye. Lè l deside fè yon bagay, kòman sa pase. Donk, nou panse ke. tout moun ap mete men pou fè de pwojè a yon reyisit, paske se yon gran pwojè devanjelizasyon ke l ye. Li pa gen antesedan, pa gen antesedan, pa gen moun ki te fè l avan. Donk, nou konnen ke tout moun ki konsène pa evanjelizasyon, tout moun ki konsène pa travay avèk jèn, tout moun ki konsène a ofri yon bagay espesyal a Bondye, y ap enterese a pwojè a. Donk, nou envite tout moun, tout moun, e nan jan w kapab, avèk mwayen ke ou genyen, envesti nan pwojè a. Nou p ap regrèt e nou konnen travay sa a prale trè lwen. Mwen se yon sponsor de pwojè a e m konnen chak moun ki bay le peu que possible, e Bondye ap pran nòt e ap beni tout moun pou sa. Donk, ann met men ansanm pou n fè pwojè a, pou n fè de pwojè a yon reyisit, pou n fè pwojè a mache. E avan lontan, tout moun ap wè rezilta pwojè a. Donk, ke Bondye beni nou. God bless you. Benji, fotograf, l'infatigable. Benji se yon nèg ekstraòdinè. Mwen menm sa m renmen nan Benji, gon lè nou fin choute, li te byen ta, 10 è di swa, ensekirite, epi timoun yo ap pran moto, nou pral depoze yo, epi lè n vini pou n al peye, Benji di, sa w ap fè la? M di m pral peye. Li di non monchè, pa fè bagay konsa. Se mwen k ap peye aswè a. Benji se yon nèg ki soti avè w ki pa vle w rale bous ou. M konnen l pa renmen lè m di sa. Ou pa bezwen pale anglè, ou pa bezwen pale anglè, de forever. De kisa? De forever. De forever. Men kanmenm nou la, nou Ayiti. Ou mèt di l, fè pwomosyon, fè pwomosyon kanmenm, vann tèt ou. Se Benji. Sa w fè? The photographer. The forever. Ou konprann, nou Ayiti la, n ap travay, n ap travay sou pwojè an. Se yon pwojè ki pral fè anpil, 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 anpil moun sou On sèl anpil la t ap sou rezo yo. But m ap tann tout moun vin ankouraje pwojè a. Benji, sa w ap bwè la? On ti soup m ap pran la. Sa rele soup pen. Soup peyi. Anpil piman. Mezanmi, misye se yon bon fotograf. Benji, si yo bezwen w, kote y ap jwenn ou? Bon, Petyonvil. La nan Petyonvil la. Nan 95. Non, si yo bezwen pou fè foto, tankou moun. Non, si yo bezwen m la, y ap jwenn mwen sou Instagram, Facebook, sou Photo 6 Pro. Se Photo 6 Pro. 6. 6 Pro. Yeah, 6. 6. 6. 6 Pro. Good. Good. Ebyen, mezanmi, se konsa li ye la. Jodi a dimanch maten, n ap pran ti soup la, wi, anpil piman. Nou nan peyi nou, nou lakay nou. Ankò yon fwa, n ap voye yon gwo big shout out. E sa, e konsa anglè a di? Yon big shout out. Yeah, pou tout sponsor pwojè a, pou tout moun ki envesti nan pwojè a, pou tout moun k ap ede nou nan pwojè a. Nou pa ka pase san n pa di mèsi a kèk zanmi Ayiti tou k ap ede nou, espesyalman Black Wallet, Powerhouse, Kasoji, e tout lòt moun, Pastè Ruby Germain, Pastè Ruben. Antouka, mezanmi, n ale, m pral fin bwè soup mwen la. M te vle eksplike nou kòman tout bagay ye. Sè Liline, mèsi enfiniman. Antouka, Bondye beni nou, bon apeti. E bon apeti? Non, e pa bon apeti. Mwen k ap manje. Non, se... Lè se mwen k ap manje, e moun yo k pou di m bon apeti. Wi, moun yo k pou di sa. Ebyen, bon apeti, granmoun. Son erè, man. Bon apeti. E li li, soup la bon! Sonje gon lè, pandan m soti konsa, epi pandan m kote m ye a avèk Benji, epi gon tire. Benji annik pop, li pran m, li pase m dèyè do l. Mezanmi, gen moun toujou, wi, gen moun. Benji, m te vle di w sa piblikman, ou se yon nèg ke m apresye anpil. Nou vle remèsye Murdith, ki se manman aktris prensipal la. Murdith se yon moun espesyal li ye, se yon moun ekstraòdinè. Murdith se yon moun ki trè kalm, men lè Murdith kòmanse bay blag, bliye sa. Nou gen Lanka. Bon, depi Lanka pa la, pa gen plato. Pa gen plato, paske se li menm ki pou kraze plato a. Nou gen Christelle, Christelle nou rele l fanm kontak la. Se li menm ki gen tout kontak. Depi w di Christelle ou bezwen tèl bagay, epi Christelle di ok, m ap rele entèl, epi bim! Kilè w aprann ou itil nan kay sa? Manman m mande w pou yon lwil pou li w ap ouvè zèl ou sou li? Si m bliye non yon moun mezanmi wa eskize mwen, paske moun sa yo se pyès metrès pwojè a, se moun sa yo ki avèk nou chak jou, kòmandan m pa ka bliye kòmandan an. E mwen vle salye yon moun tou ki te desann Ayiti, ki te vin ba nou big up la, se te Sè Liline. Non sèlman Sè Liline te premye moun ki te envesti nan pwojè a, li di Papen, mwen kwè nan pwojè a, mwen menm m ap envesti ladan l. Mwen di Sè Liline mèsi enfiniman. E bon, mezanmi, nou lwen nan pwojè a, n ap travay seryezman. Nou gen plizyè sèn ki choute deja. Nou vle remèsye Doktè Elnoud ki te ba nou lopital li pou nou te kapab choute sèn sa a. E tout lòt moun, tout zanmi, tout frè, tout sè, Caleb Desrameaux ki deplase, k al pale avèk timoun yo. E Caleb sot di w bagay la, m pa vle si sa ta pase o vòt si m pa leve menm. E pa filme, w ap kanpe filme a papa. Ou pa kòmandan an pou vote. Non, paske nòmalman. E tout moun ki ba nou machin, ki ba nou manje, moun ki fè manje pou nou, etsetera, etsetera. Mezanmi, mèsi enfiniman. Bon, nou te oblije rantre isi Ozetazini pou nou vin kapab pase fèt la avèk la familia, avèk fanmi nou. Paske nou te sot fè, nou te fè 2 mwa Ayiti, ki te vrèman difisil, ou konnen. Bagay yo difisil lè w lwen fanmi an, sitou lwen timoun yo. Alò, bon, mwen vle di mèsi tou a madanm mwen ki aksepte mwen desann Ayiti pou pwojè sa a pandan long peryòd sa a. Alò nou genyen pou nou retounen Ayiti ankò trè byento, an janvye si Dye ve, pou n al kontinye pwojè Kanpe. Ou kapab fè pati de staff moun k ap ede pwojè sa a. Ou kapab rele mwen menm pèsonèlman, Jean Marie Papin, sou nimewo sa a, paske se yon pwojè ki koute anpil lajan, se yon pwojè ki mande anpil, anpil, anpil lajan. Alò, Nou menm, nou pran swen sponsor nou. Menm jan avèk kremas, kremas nou, ou kapab fè pati de yon bout sponsor pou nou tou. Paske lè ou ede nou, lè ou ede nou, nou menm tou nou ede w. Paske piblisite sa a, nou fè l pou kremas nou, paske yo menm yo di, bon, Papen, nou menm nou vle envesti. Nou vle mache avè w. Alò, ou menm tou, ou kapab deside mache avèk pwojè Kanpe e sensèman, ou p ap regrèt. Pou sponsor yo, ou kapab toujou rele nou nan nimewo sa k ap pase anba a. E sa pral depann paske nou kapab vini fè yon spot pou ou. Si se sèlman, si se gen plizyè package, ou ka pran yon package pou nou fè yon spot piblisite pou ou, ou kapab pran yon package kote ke nou sèlman pale oubyen se logo sèlman ki pase nan pwojè a. Nou vle di mèsi tou a Jimmy, Jimmy Kasoji, ki pèmèt tou ke pwojè sa, ki se yon gwo bout sponsor pou nou tou, ki pèmèt ke pwojè sa kapab yon reyalite jodi a. Mezanmi, n ap mande w pou priye pou nou, paske nou gen anpil, anpil, anpil bagay pou nou fè. E lè nou an Ayiti, priye pou fanmi nou ki rete pa bò isit, e priye pou Ayiti tou, ki bezwen anpil, anpil, anpil priyè. Paske dèfwa nou konn ap soti, se avèk kè mare n ap travay, paske nou pa konnen ki lè timoun yo ap antre, paske gon bagay ke nou fè, a chak fwa tout timoun rantre, fò yo rele nou pou yo di nou yo rive lakay yo. Lòt semèn, n ap retounen pou nou ba w plis enfòmasyon de sa k ap pase nan pwojè Kanpe. Non pa m se James Papin, rete beni, God bless.